Wi, sa va. Men kote telefòn ou boo? M ap rele w m pa ka jwenn ou. Li chaje. Ok baby. Men, sa koz ou pran tout tan sa pou rive la? Se sa ke m ta pral di w la. Mwen te kwaze avèk zanmi m nan, Marjo. Li te rele m, li te di m ke l ap vin lakay mwen kote m. Aprè li di m non, mwen mèt rejwenn li. Ok. Cheri, ou konnen papi tèlman ap bay pwoblèm. Papi pa vle relasyon m ak Demi. M foure pye m nan bato a se paske m konprann sitiyasyon an. Men si w ta rive fè m pèdi travay mwen, ou konn kisa m fè deja. Sa vle di m pa bezwen fin pale. Non, ou pa bezwen enkyete w. M panse jan ke m di w lan, si ke w jere l fason sa, ou p ap gen okenn pwoblèm. M pa prete non, men m ale pou madanm mwen pa gen kontwòl. Konbyen kòb ou di? M ap ba w 300 dola. Bon, konbyen kòb m ap pran nan men w? 800 dola l ap bay patnè a pou travay la. Fò fason w gen kontwòl kòb la, mwen m ap ba w 300 dola depi anlè. Aprè sa, ti rès k ap jere, m ap jere w. Respè, baz. Fè la pou madanm mwen pa gen kontwòl. Ok. Ya. Hey, Ti Bray, vin m pale w. Men mwen, Mesye Alex. M aprann ke ou menm a Miyou nou renmen, pa vre? Wi. Ok. Men, ou pa janm pran tan w, ou pa pran san w on fwa nan vi w pou w ap gade Miyou? Pou w wè Miyou pa nan ran w? Miyou pa nan menm klas sosyal ansanm avè w? Hein? Waly, wè bò kot pitit fi m? M pa nan kaka non. Pa jwe non a pitit fi m. Silteplè, silteplè, kite bouda Miyou an pè pou mwen. Ok? M pale w. M pale w. Mesye Alex, m gen anpil respè pou ou. M ka konprann ke Miyou pa nan menm ran sosyal avè m. Men lanmou nou fò. Pale de lanmou. M pa wè pou ki rezon w oblije ap kraze l. Pandansetan nou menm n ap eseye konstwi l. Ou konn sa e mechanste ke l ye. Ou sa m pa ka konprann? Lanmou. Kisa w ka gade Miyou, kisa w ka ofri Miyou? Miyou gen tout afè l, li gen tout bagay. Kisa w ka ofri? Lanmou. Ou panse sa sifi pou yon jèn fi? Lanmou. Kisa w vle konstwi avèk Miyou la menm? Hein, di m, yon jèn fi ki gen tout bagay deja.